Lòt bay Satan lege. Jwèt la byen fè kòmanse. Misye gentan vle mete mi. Jwèt la byen fè kòmanse. Misye gentan vle mete mi. M vle konnen si se nou ki pi fò oubyen si se mwen ki pi fò. M vle konnen si m pa egziste tout bon. M pral voye disip mwen yo kounya la. E m pral voye w. Kounya la m pral voye w pou mwen. Ou konn sa w pral fè pou mwen? Yo de sot chita kounya la, de mesye yo ki plis ban m pwoblèm nan. Yo fè monn envizib nan tèt chalè, tèt cho, yo vire monn envizib nan. Ou pral parèt sou sa k chita sou wòch la, ou pral di w bezwen konvèti. Wi marenn. Lè w fini, m ap tou pran l nan monn envizib yon fwa. Ale touswit. Pral voye w kounya la. Wi marenn. Pou al atake jenn gason pou mwen. Wi marenn. Ou pral bay yon panye nan men, epi w ap tou disparèt avè l. Ou konnen m ka fè sa marenn. M prale kounya touswit tou. Ok, misyon m deja akonpli. Dakò. Ale rapid! FTB Production, FTB Production, FTB Production. Kyè, si manzè ba w fè yon travay, ou fin fè travay la. Ke li sipoze vin kote w, sa t tonbe pou w apre, pa wè moun nan vini, li lage yon anvlòp nan men w, se apre m vin wè sa t te nan anvlòp la. Sa pa anyen, mwen travay m ap fè, lè m fè yon travay, m fè travay mwen serye, konsa tou fò moun nan vin kote m serye. Lòt semèn nan lè li tonbe, kiyès ki pa bon mwen menm? M ap swiv mwen, m bay manzè jodi a sèlman, demen si Dye vle m pa wè l, epi m mache kontre. Sa t rive, li rive, djad. An nan pale anpil la kras pou mwen. Bonjou mesye. Bondye beni w sè nou. Levanjil mwen te vin dèyè. Levanjil ou te vin dèyè nan menm. Kòm ou vin dèyè levanjil nan menm? M vle sòti nan mond envizib la. Ou vle sòti nan mond envizib la. O non de Jezi m pral chase w ak tout akolit ou yo. O non de Jezi ke w tonbe kounya, ke w pran dife o non de Jezi. Ke m deklare avèk otorite de Dye ke w pran dife kounya. Ke w pran dife o non de Jezi. Ke w tonbe kounya o non de Jezi ke w tonbe. Ke w pran dife kounya o non de Jezi. Pa la otorite de Dye. Bondye ban nou pouvwa, ban nou pisans. Ke w pran dife kounya o non de Jezi. Amen. Bon, kot demwazèl la fè la? Men, antouka, kòm pouvwa Sentespri a pi fò pase nou. Bonswa. Bonswa, mesye. Le sang de Jésus. E la menm ou pa pase frè m. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. M pral chase kou kounya. Le sang de Jésus. Tonbe dyab. Tonbe. Tonbe dyab. Le sang de Jésus. Tonbe. Tonbe. Tonbe dyab. Oh. Kote misye? O non de Jezi m gen viktwa. Depi yè Christela nan bouk la, li desann nan bouk la, m pa janm pran nouvèl li, men m tande l pa rive. Depi avan yè. Sa Christela dwe genyen? Li dwe mwen ti kòb la. A gen 17 fwa wi, depi li dwe mwen ti kòb la. Li pa janm ka ban mwen. Gon seri de timoun la pou m ale avè yo la. Mennen yo lekòl, m pa kapab. Yo tounen yo lekòl pou latèt kòb lekòl la. Depi avan yè li dwe ti kòb la. Rozya, sa w genyen? M tande w ap pale anpil konsa. Kisa k pase w? Bon, Kaka, depi ayè, Christela desann nan bouk la, l al jwenn manman l. Men la, Christela pa rive non. M pa konn sa Christela genyen, Christela pa rive non. Kòman l fè pa rive a, Rozya? Koko majiskil la banm baw fon travay pou mwen epi manzè ap mache byen vivan toujou sa kap pase w la mwen devan lajanm frèm m pa gen zanmi non. Se pa konsa Daphnée, Daphnée ou pa sipoze parèt kang kang epi ou fèm sote la, se zam mwen sou nou la ou atè wi. Kòman m fè sote a, manzè ap mache byen vivan ou pran lajanm nan men w ou pa janm egzekite travay la. Kiyès ki di w manzè ap mache toujou? Paske m wè l. Kilè w wè l? Se, ou parèt pale avè m pou konnen kijan bagay yo. Maten an manzè tonbe. Kanpe pou pale ansanm avè m pou di m. Maten an manzè tonbe cheri, maten an, tande. Maten an manzè soti andeyò pou fè travay ou pou tande. Tout travay ou regle. Kounye a se pa m nan m ap tann, tande. Ou kwè nan sa w di m nan, Majiskin? M fin pale avè w cheri. Tout travay regle. Kounye a si w gen yon lòt ti djòb ankò, chèche m epi tout bagay tonbe ploplo, tande. Si manzè pa ta tonbe. Vin pran lajan w. W ap remèt mwen lajan m wi. Vin pran lajan w. Ou konnen w se yon gang, mwen m pi gang pase w. Ah, pa wè sa konsa. Ou mande m yon sèvis, m ban w yon sèvis. Sa pa menm pou lòt moun ta k pase vin fè w tande. Mwen lè m fè travay moun pa menm konnen se t on moun m te keyi pou ou bagay. Moun nan tonbe, ban m kòb mwen. Se sa m. Anben oke. Pa m nan sèlman ban mwen kòb mwen. Tout bagay regle. Epi lè w gen yon ti djòb ankò, tcheke m. Bon sèvis. Pa gen pwoblèm. Kenbe sa nan men w. Sèlman, kenbe pawòl ou, ou di m ou fè l. Tout bagay fin regle da. Anben oke, ma chérie. Tande da. M ap tann w tande. Ok. Ya. Yes. Wen, sa fè youn. Yon lòt travay m pral fè ankò, men misye poko ban mwen bon rezilta. Se lè li fin ban m rezilta a, sa k ap regle pou regle. Kounye a la, m pral mete deyò la, m pral bwè ti gwòg mwen, m pral rale tway mwen la. Ya. Ay bon moun serye, moun nan ba w fè yon travay, menm si li vini fè m sote la, se zam mwen sou mwen li te ka tonbe la. Men, m bay fre. Bon, se pita konpè a, konpè nou an ki rete la a. Se li menm ki te lavil. Kounye a la, li vini la. Li te pase kote manman Kristela, kote gran sè an. Se li menm, wi, ki di, ki ban m nouvèl la, ki di Kristela pa janm rive. M pa konn sa pou m fè nan kay sa non. Sa vle di, Kristela pa janm rive kay Kleyanta? Non, Kristela pa janm rive. E kiyès ki ba w nouvèl sa menm? Se pita konpè an nou an. Pita konpè an nou an. Kòman li rele menm nan? M pa chonje non, li pase pwoblèm nan pran tèt mwen. E li menm ki di w sa. La nan bouk la, li soti dirèkteman, li di w, Kristela pa rive lakay Kleyanta. Egzak. Fò m oblije moute nan bouk wi ou sinon pou. N ap oblije desann nan bouk. Pou m rele moun yo pou m konnen kòman Kristela fè pa rive lakay Kleyanta. Pou m konnen ki sa k pase mezanmi. Fò m konnen ki sa k pase ki koz Kristela pa rive lakay Kleyanta. Mezanmi, on sèl grenn pitit fi a sè a genyen wi. Li pa gen rele, li pa gen lòt non. Mari a mouri kite l nan men l depi piti. Pou kounye a pou li pa rive. Humm. Ya, fin regle tout travay manzè, pran lari a la. M gon lòt travay m ay fè la, m pral tcheke miche, nenpòt sa k genyen la dja. Kòman Rosia? Ou pa fè anyen andidan kay la menm depi maten? Bon papa, ou tande Christella pa rive nan bouk, pou kounye a pou ap pale m de manje, ak nan ki afè manje m te ye la? Ah Rosia, pa di sa. E ti dam nan pa rive lavil la, li pa rive nan bouk la. Se pa sa pou reklame non Rosia. E vant mwen? Kòman menm ou lage vant mwen? Kòman ou lage m andidan kay la Rosia? Mwen menm pa ka. Mwen menm m pa gen anvi fè manje andidan kay la. Paske ti nyès mwen an pa rive. Depi lè la m ap mande sa y gen avèk manman l. Li pa janm di m sa y gen avèk manman l. Men l ale depi ayè. M tande li pa rive. Mwen m pa gen anvi fè manje la mwen menm. Pa vin pale m de koze manje anndan kay la la. Se pou wont machè. Kèt mesye! Majiskil tchwe Christella vre! Ok kounya m fin tiye Christella, frè Jonas a nou 2. M pral mete rad sou mwen la, m mete m byen fre pou m al pou m al gen kontwòl frè Jonas paske moun ki te ka banm plis pwoblèm nan, Majiskil elimine l pou mwen. Frè Jonas a nou 2. Se konsa l ye wi Rosia. Ou konnen e konsa bagay yo ye. Antoulèka paka, w ap vin pale m de manje, m tande tifi a pa rive w ap vin pale m de manje, se monte ou wè la, mwen menm, m ap travèse la m al andidan kay la, m al fè piwèt pou m wè si m a rele Kleyanta pou m konnen si tifi a pa rive vre. Antoulèka se monte ou wè la m ale. Mezanmi, kisa Rosia di m la? Nan kisa Rosia mete m la mezanmi? Depi maten, m al chanje yon ti bèf yo anba dlo a. M pa janm manje anyen depi maten. Men andidan vant mwen la, cho kon dife, m pa jwenn anyen pou m met andidan vant mwen. Pou Rosia di m li pa fè anyen andidan kay la, se pa vre. Ban m al gade pou m wè sa k gen andidan kay la. Se pa vre, fèzè Rosia ap fè. Fèzè Rosia ap fè. Kòman w ye la, Jerry? Kot frè Jonas? Jonas, menm kanpe deyò a la, wi. Fanm sa yo toujou ap mande pou frè Jonas. Bonswa frè Jonas. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Jis kote m kanpe la, menm sa m fè la. Jerry ki di m ou kanpe la ki fè m vin kote w wi. Wi. Kote w m vini la wi frè Jonas. Sa m vle di frè Jonas, m te pale yon bagay ansanm avè w. Malgre m te wè w te eksite, ou pa t panse si m t ap vin di w sa, se tou nòmal pou w ta eksite. Men m kwè ou ka reflechi avèk sa m te di w la, sa vle di ou poko janm pran desizyon pou renmen avè m toujou. M renmen w anpil wi frè Jonas. Bon sa pou m byen di w, mwen menm, m fè tèt mwen travay, kisa ki koz, ki fè ke tout jèn fi, ni moun ki marye, ni sa ki pa marye, ki fè ke se yon kesyon de frè Jonas, frè Jonas. Mwen pa konnen kisa podyab, kisa ke mwen posede, ki fè ni moun ki marye, ni sa ki pa marye, se mwen menm. Mwen pral di yon bagay, m gentan wè kisa ki fè tout jèn fi anndan legliz la, se mwen menm ke yo apresye a. M gentan wè se yon satan, se yon dyab ki, se yon bagay ki koz sa. Men sè mwen m pa p ba w manti, pou sa ke ki vle fèt la, ke si te satan ki ta vle pou l ta jwenn mwen non syans konsa, ke m pa ba w manti, ke li fèk kare, pase m pa pou li ankò. Antouka sè m, kòm m byen kontan ke, pa de se wont m fè w non, m gon bagay m pral regle byen serye devan la, ke m vle m al regle, bon, m te kanpe la, aprè apèn menm m ta fèk ap moun nan la, moun nan sot di m sa kounya la. Avan w deplase, m ap di w yon sèl bagay. Tout jèn fi legliz la gen dwa wè nan ou, y ap fè yon pakèt bann demach pou yo genyen w. Yo pa janm vin deklare w sa. Madan marye yo k ap bat yo, y ap di yo renmen w lan. Yo pa renmen w vre, gen dwa se yon bagay yo wè nan ou ki fè yo ki fè ki atire yo sou ou. Men mwen menm, se paske m renmen w, m vle fè vi m avè w. M mache sou de pye m vin kote w pou m di w sa, m renmen w pou m fè vi m. E si ou pa renmen ansanm avè m, m pa bezwen lòt nèg legliz la ankò. Bon, pou m di w sè Daphné, m konprann. M konprann tout sa. E ni moun, ni sa ki marye, ni sa ki pa marye, se mwen menm nan, m konprann sa. Antoulèka, kòm m deja di w sa deja, ke m gon bagay m pral regle, antoulèka, n ap gentan pa pale, oke? Mèsi bokou. Pa deplase w kite m la, frè Jonas. Mèsi bokou, sè, paske m gon bagay m pral regle trè enpòtan, oke? Mesye o! M pa wè kisa m ta fè ankò non pou m gen nèg sa. M peye pou yo elimine Christela pou mwen, nèg la pa vle ansanm avè m. Men, menm si se anba tè m ap pase, fò m gen nèg sa kanmenm. M pito janbe plizyè enpas dlo, fò m gen nèg sa kanmenm. Frè Jonas a nou de. M peye pou yo tchwe Christela, Christela pa la ankò. M pa ka gen l, m pral kreye yon lòt mwayen pou m genyen l. E fò l renmen avè m kanmenm. Yo m pa konprann ou menm. Ta pa m jwi de a menn mwen vwe se Daphnée ay kote m. Sa m konnen de fanm ou yo yo. Mwen chak lè yo vin la se mwen y ap mande pou yo. Yo menn se pa ti kouzin menn m tap pouse yon bra apa. Ann ale frè m. Gad tèt misye.